Men ni, nèg la fin manje nan yon asyèt. Ou ta di nèg la ta vin ede w, fal li fin plen, l al kouche, l al detire. Hein? Bouzen tcholo sa monchè, mwen menm m pa konn sa pou m fè avè l. Nèg la p ap ede w fè anyen. Gade yon dlo glase, yon fredi nan kò w. Omwen nèg la ta vin goute dlo a tou, li ta ede w lave veso a omwen. Li ta wè jan bagay yo ye, e pa pale mal sa rele non kounya la. Si l tande m la, l a di o m ap pale l mal. Ou konprann? E pa pale mal sa rele men fò w ede m tou. Ou konprann? Si nou ka ansanm, si m ap fè yon bagay omwen fò w ka ede m fè l, omwen youn fè yon lòt, n a konnen ke n ap viv ansanm. Gade mesye. Mwen toujou la wi. Ay. Manman. Gade yon fredi mesye. Gad! Fredi anraje mesye. Mesye. On nèg. Mesye manje la mesye. Fredi sa nèg fè nèg grangou la wi men. Oh my God mesye. Se konsa grangou, grangou di anba fredi mesye. Ah! Hum! Chè, m al gade deyò a la. M wè sa kouzen Joba kite pou mwen. Paske la nè. Nèg grangou la. M al gade sa yo kite mwen. Mezanmi. Se grangou nou mesye. Fredi a rèd nan mouda m mesye. Oh! M al gade la. Sa misye kite mwen la papa. Hum! Eh. M al gade papa. Eh, ti nèg grangou la gason. Paske peyi etranje, depi ou fin manje, se chak moun lave veso yo. Pa gen bagay nan peyi etranje, moun lave veso pou moun. Chak moun lave veso yo. Ou konprann? Omwen nèg la ta ede w fè sa. Pou kont ou l kite w. Hum. Pa gen pwoblèm non. M konn jan m pral jere sa. Oh, kouzen. Oh, kouzen. Kouzen Joba. Oh, ou leve la, kouzen. Ah, monchè. Pa ti fredi non, gason. Monchè. Ah! Epi, fredi sa tèlman l ap ravaje m sou kabann nan la, papa. Se yon sèl grangou pran m la gason m ki fè m ki fè m leve wi. Bon epa epa Joba avèk fredi sa ou ou nan ou nan ou nan ou nan dlo? Ah kouzen ou konnen ou konnen n pa ka kite veso sal fò n lave yo ou konprann ou konnen n pa ka manje nan veso sal ou konprann fò n kite yo pwòp. Pase gon bagay si w pa si w pa met veso yo pwòp pa ka manje ladan yo. Ah wi kouzen monchè ou pa ka ap chita e maladi wi wap antre nan kò la. Ah kouzen, konnen nou pa salòp gras a Dye. Depi Ayiti nou te pwòp. Ah men kouzen, jan w di jan w di ou pa salòp la men menm son salòp ou ye wi menm. Oh nou pa di sa kouzen. Non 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 sa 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 e derespekte w ap derespekte m la kounya la. Oh kouzen sa. Non non kouzen gon gon jan gon jan pou ye avè m. Si w kapab di sa kouzen se wa mwen se derespekte w ap derespekte m. Ah kouzen monchè non. Ou konnen m gen respè pou ou monchè. Ah m pa baw respè a la. Piga banm di w piga e grangou ou leve w grangou. Wi m leve m grangou se vre m di w m grangou men map pale byen pou ou pase e e bagay sa ka baw maladi gason m. E pa manti wi kouzen m gentan fini ou konprann. Ah ou gentan fini ah kouzen m grangou la anpil wi. Chè kouzen ou mèt poze la ou konnen fòk mesye yo pwòp pou n ka fè yon bagay. Wi m konnen fò yo pwòp men kouzen monchè se kouzen m ou ye ou konnen m renmen w anpil men kouzen ou pa ka chita nan yon do yon do frèt konsa ap fè glas epi wap sèvi nan dlo a konsa li pa bon pou ou mèt la si ou malad la bon men mèt la li pap bon paske pa gen lajan la gason m ah gason pa m. Men yo wè, men yo wè, men yo wè. Men gade, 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 ey kouzen, fò m di w sa. Tèlman dlo a glase, kouzen, kouzen, fò m di w sa, nan fredi sa papa, m te gon patnè m t ap viv ansanm avèk li nan li la a, hein, nan li la a, li t ap viv ansanm avèk ou bagay sa, men nèg sa papa, l t ap nan restoran l t ap travay mesye, men misye koupe nèt wi, nan restoran gason m, men. Si moun ap travay nan restoran kouzen, nèg la ta sipoze gon mete dlo cho, dlo frèt. Bon, se sa. Men m pa konn ki jan w ap lave veso a la, paske m gen enpresyon la genlè pa gen dlo, pa gen dlo cho non. E sa fwa kouzen, m pa twò al antre nan bagay sa m ap lave la a non. Ah! Kouzen ou mèt trankil e nèg pral ba w manje talè. Ah, kouzen monchè. Nou pral prepare soupe a. Ah, kouzen, ah, ou la, kouzen monchè. Ah, mesye, e konsa fredi a di la, mesye. Lò non fredi konsa, mesye. Fredi sa, mesye, ou gon grangou anba l. E, bagay la pa gou non, mezanmi. Bon, mesye, jan bagay yo ye la, bon, m santi la m pa jwenn anyen la, bon. E kouzen Joba poko fè anyen la. Ah, genlè la, m pral retounen pran kabann mwen ankò wi. Kouzen, jan bagay yo ye la, genlè m pral kouche, m pral kouche wi, apa lè soupe a bon la, ou a rele mwen. Paske fredi a rèd la pou mwen la, m pa ka bay non, m pral anba de a la. Pa gen pwoblèm kouzen. Ah. Ou konprann? Donk, m oblije al anba de a, m panse w a rele m, tande. Ah, ou mèt poze w kouzen nan chanm ou. Ah, depi bagay la bon, pa neglije rele m non. Ah, kouzen, m di w, ou konnen, m pa gen pwoblèm. Poze w, m pral ba w labouyi a talè la. Pa gen danje vye kouzen pa m nan. M konnen w p ap lage mwen. Kaka mesye, kisa? An, alò pou gon kouzen? E bon, kisa l pran m la? Li pran m pou makak. Omwen li ta sòti, li mete yon fig nan bouch mwen. Nèg la la, l pa pede fè anyen. Kounye a la l sòti, mwen menm m ap lave veso, on fredi. Pa menm gen dlo cho menm, kounye a la l sòti, li vin dèyè manje. Aswè a la m pa konn kisa l ap soupe mwen menm nan lari a, m de a sòti la. De a sòti, m al dèyè yon bagay met nan vant mwen la. Lè l sòti, l ap konnen, l ap konnen gen manje. Pa gen anyen k ap fèt. Nou konprann? Men, se yon piyay. Do m, bon, l ap sòti la, l p ap menm konnen si m la menm. Sòti la, m al dèyè yon bagay met nan vant mwen. Men. Yon tenten mesye. E a gon yon vye bagay l ap fè la pou moun pase nan vant yo. Hein? Nèg la pa janm renmen nèg menm. Gad yon tenten mesye. Hey! Enben, labouyi sa misye ap fè a genlè se yon bagay ki te gen wòch ladan l? Gad yon tenten mesye, gad yon tenten mesye, gad yon labouyi m ap tann nan men nèg la, kisa?